espere ke nou anfòm. Sa pral depann de lè w ap gad videyo a, m ap di w bonjou. E videyo nou gen pou jodi a, ou ka voye zye w, w ap gade, w ap wè tit la de kisa nou pral pale. Ebyen nou pral pale w kòman w kapab fè 1000 view e 1000 like, sa vle di nan yon jou, san ou pa gen pwoblèm, san ou pa jwenn okenn difikilte. Ebyen, konsa tou nou genyen nan menm videyo sa nou pral montre w kijan ou kapab sipòte yon moun, pa egzanp sou YouTube, avèk yon bagay ki rele kominote. Tankou la, ou ka gen chanèl ou epi ou gentan gen 50 000 abòne, epi ou gon lòt zanmi ki gen youn ki gen 500, ou ta renmen sipòte l pou fanatik ou yo al sipòte li sou chanèl ou an menm, byen rapid m ap montre w kòman pou w al fè sa. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, m ap atake premye bagay la avè w. W ap moute sou Play Store, w ap make IT Social. Lè w fin make IT Social sou Play Store, ok, ou fin download li, ki fè m pa moute sou Play Store paske m te gentan gen l enstale, m pa vle al fè pil wout jis pou m pa gen pwoblèm, tankou pa egzanp pou videyo a pa tèlman long. Lè w fin make IT Social, ou fin enstale l sou telefòn ou, epi byen rapid, kounye a la, w ale e ou enstale l. Lè w fin antre andedan l, kounye a la pral mande pou konekte aplikasyon yo avèk yon kont imèl. Lè w fin antre avèk kont imèl la, m pral montre w m ap antre anndan aplikasyon an paske m gentan genyen l. Ok, m gentan gen aplikasyon an. La nou kapab remake la, n ap gade, n ap wè sa se pou play videyo a, sa li ba ou 50 pyès, sa li ba ou 50 segonn. Tankou videyo sa, li dire 62 segonn, men lè w fin gade videyo a, y ap ba ou 50. Kounye a 50 sa, lè w vin mete se 50 sou 1370, sa vle di w ap gentan wè, lè w plis 1370, 50 lan la pral plis ladan l. Sa w ap gade la anba, li vin, e tankou pa egzanp, ou ka mete videyo a e otomatik. Sa vle di ou ka pati ou kite videyo a koule, lè yonn fini yon lòt ap tou moute. Ok, m ap klike. La m ap mete l otomatik pou w kapab wè. Ok. Lè w fin mete l otomatik, l ap gon reklam k ap pase. Konprann? L ap gon ti reklam k ap pase, epi ou ka parèt nan flèch sa la, men kote, wè l, epi ou peze li. W ap fin kite li fin bagay, apre sa w ap peze li nòmalman. Ok. Lè w fin peze li kounye a la, sa vle di ou wè la, yo bay 110 pyès pou 121 segonn. Sa vle di videyo sa ou gen pou gade l 121 segonn, y ap ba ou, yeah. Ok. Ok, la m ap kite l woule la. M ap kite l woule, e se jis pou nou kapab konprann. Lè 110 la fin pase, n ap pral wè l pral moute la. Wè l? Rapaziada, vou estar testando a arma aqui pra vocês, a arma de um tiro, tudo atrás da vocês jogam, beleza? Como vocês podem ver, a rede tá insana, meu filho. Mas não foi o vídeo não, hein, doidão. Vou estar deixando também um gameplay aí, vou ensinar vocês como instalar certinho pra você não tá tomando nenhum tipo de ban aí, beleza? Porque a gente não dá ban, nem blacklist, nessas graças que eu trago no meu canal, beleza, rapaziada? Rapaziada, vale lembrar também no começo do vídeo, depois de você ter visto esse anúncio aí que tinha da GG Edit VIP, tô fazendo um descontinho, hein, rapaziada? Quem quiser adquirir, essa é a hora. Se liga, se as grátis já dá pra amassar, imagina as VIP, hein? Oi, Ave Maria, mas vou logo falando, rapaziada. Que as redes que eu trago não é, também presta atenção nas dicas aí que eu vou tá passando aí no vídeo pra vocês, beleza? Qualquer dúvida, rapaziada, é só ir no meu Instagram ou no grupo do meu WhatsApp que está na descrição. E também criei um grupo no Telegram, rapaziada. Tô divulgando o vídeo lá e também tô tirando as dúvidas de vocês lá, beleza, rapaziada? Ok. La ou kapab gade kounye a la, w ap wè pou kont li, li gon videyo ki moute ankò. Men m p ap kite lòt videyo a woule, se jis pou videyo sa pa twò long. N ap wè l gentan mete 110 lan la. E pou lè nou bezwen retire li, wè l, lè nou bezwen retire view yo, swa like la, ou konprann, men sof ke abòne li bay abòne, men abòne sa yo pa bon. Sa vle di w ap vin jwenn abòne sa yo, apre sa y ap soti pou kont yo. Ok. M pral moutre nou lè pou bagay sa. W ap moute sou YouTube. W ap moute sou YouTube, pa egzanp, ban m gade. Pa egzanp, m pral bay yon moun yon kominote. Non, e pa kominote. M pral tankou, pa egzanp, mete yon ti view, pa egzanp, bon, m ap pran moun sa pito. M ap pran Bon Info 509. Ay pou plis, pou nou ka plis konprann. M remèsye tout nouvo abòne m yo, donk mwen renmen nou anpil, sa m ap di nou eseye ede m pataje travay ke m ap. Lè w fin moute sou chanèl la pou al pran link lan pou fè kopi a, w ale nan sa k make pataje. Ou wè l, w ale nan sa k make pataje, epi w klike, ou klike sou pataje, apre sa w ale nan sa k make kopye. Ou wè l, w ale nan sa k make kopye. Ok, la ou gentan fin kopye l, epi w tounen bak. Tounen w tounen bak kounya la w ale nan aplikasyon an, w ale la, ou wè l, nan sa k make company, ou konprann? Epi w ale w klike sou li. La. Lè w fin klike sou li kounya la w ap prale kote ki gen ti kwa sa. Ou wè l? Epi w klike sou li. Sou ti kwa. Epi kounya la, lè w fin antre kote ki gen ti kwa, w ap wè kote yo ba ou adresse du lien vidéo. Epi kounya la ou peze dwèt ou la. Ok, vin ba ou konsa ou peze dwèt ou kòm on 3 segonn. Apre ou fin peze dwèt ou kounya la ou kopye lyen an, ou pake kole. Epi la, ou wè link lan kounya la m pran l. M mete l nan ajoute. M tape sou ajoute. Ok. M ap moutre nou byen pou nou kapab konprann. Ok. La, m ap poze videyo a. Ok. Kounya la, w ap prale nan nimewo 10 sa. Ou wè l, w ap prale nan nimewo 10 sa. Men mwen, men, m ap prale nan nimewo 10 la, ou pral wè. Sa vle di, m ap moutre w si pa egzanp m ta renmen gen 10 view, si m ta renmen gen 10 view, m ap seleksyone l. Seleksyone m seleksyone l, n ap gentan wè m sipoze gen 600 pyès pou m genyen 10 view. Ou konprann? Ebyen m ap peze sou tèmine. Sou tèmine. Sa vle di la, w ap gade m te genyen 1000 konbyen epik pyès, ou konprann? W ap wè m te gen 1000 konbyen epik pyès, men gentan gen 600 ki soti ladan l. Sa vle di men kote yo moutre w, e mwen genyen 10 pyès la. W ap wè m gen 10 ki ap vini. Tankou sa w wè la, li pral plen la, epi si w vle tou, yo ka moutre w tout moun ki ba ou yo a, ki ba ou view yo. Ou konprann? Sa vle di tout sa yo nèt, tout sou kontwòl. Ok. E pou videyo a pa twò long, donk m ap prale, m ap tounen, m ap pral moutre nou lòt videyo a, kòman nou kapab bay yon moun kominote. Paske se sa nou te di nou t ap fè. W ap moute sou YouTube, tankou ou moute sou YouTube epi ou chache chanèl ou anvi bay kominote a, tankou mwen menm, mwen pral bay Bon Info 509 kominote, m pral moutre w, m ap prale nan pataje, imedyatman m ale nan pataje epi m klike, klike m klike, epi w ap wè m ale la, kote k di créer une post, w ap wè l tou de wouj. Ok, sa vle di si chanèl ou avanse deja ou ta renmen sipòte yon lòt moun epi w ap prale w ap kreye yn pyès. Ok, kounye a la w ap wè e Don Lili for life bay moun sa yon kominote. Gade pou w wè wi. Sa vle di m ap di al sipòte jèn sa pou mwen. Ok, nou wè l, sa vle di m di al sipòte jèn talan sa pou mwen guys, silvouplè, ok m ap di tanpri. Ou wè l, sa vle di la, apre ou fin fè sa kounye a la w ap prale nan sa k make pibliye, epi w ap prale w ap tape sou pibliye. Imedyatman ou fin tape sou pibliye ankò, w ap prale nan sa k anba k make afiche. Ou wè l, ou wè l parèt tou de e ble. Epi ou klike sou li, afiche. Imedyatman la w ap wè e Don Lili gentan bay chanèl sa yon kominote. Ebyen se videyo sa mwen te pote pou ou e dirèkteman. Sa vle di tout fwa fanatik chanèl mwen an ta renmen gade videyo sa pou yo wè 3 sekrè yo, y ap kouri al sipòte jèn nan. Ebyen mèsi paske ou te gade videyo a, mèsi paske ou te bay tan w pou te gade videyo a. Donk se yon plèzi pou nou toujou pote bon enfo pou ou e nou panse ka bon pou ou. Ebyen ok mèsi, pa gen pwoblèm, nou gen pou nou vini avèk nouvo.